Talè ou konnen m bandi. Ban m ba w frè. E, ban m ba w, ban m eksplike w yon bagay. W ap tande m? M ap swiv ou. Ou konnen, ou wè Marc-Antoine, lè Marc-Antoine ta ale pou senatè, gen yon mèt yo rele mèt Digè. Ou tande? Yon mèt yo rele mèt Digè, se misye ki t ap fè tout bagay yo pou Marc-Antoine. Enben, se avè Marc-Antoine m t ap mache. Yon jou, Marc-Antoine pa t janm pwomèt nou bagay sa yo non, baz. Konsa m di w, li pa t janm pwomèt nou ke l ka ba nou zam, li ka fè yon seri de bagay non, baz. Konsa m di w? Enben, jodi a, se Pwofàn ki vin avèk sistèm nan, mesye. Ann klè nou. Ann klè, depi Pwofàn pa sou pouvwa ankò, gouvènman nan kraze, sistèm nan ka ale tou. Ou t ap mache avèk Marc Antoine via moun ou di an, men ou pa janm rankontre avè l yon jou non nan kanpay? Non, lè m konn rankontre a Marc Antoine, Marc Antoine te vin Dutè yon lè. Lè l te vin Dutè la, li t ap pale avè nou. Li te pwopoze nou de bagay k ap bon pou nou, men se pa t zam li te pwopoze nou, frè. Se pa t bandi li te pwopoze nou, non. Li te pwopoze nou lòt chemen. Demen si l vin bon, men kisa l ka vin fè nan zòn nan, men kisa l ka vin fè, l ka vin fè lekòl pwofesyonèl, li ka vin fè sesi, li ka vin fè se lòt bò. Wè sa m di w? Nèg sa yo menm depi yo vini patwon, se manch yo ba ou wi frè. Men fò nou ka kontwole sa, sistèm nan se Pwofàn ki vin avè l. Si w wè m bandi la, se bandi Pwofàn m ye, m se bandi anndan gouvènman frè. Radio tête à tête. Otma, di nou non, èske ou pwomèt moun yo, dizon, lè ke gouvènman sa a ale, w ap bay vag? Oubyen èske ou prè pou w remèt zam ki nan men w yo? Paske nou konnen ou genyen, selon sa w di, sòlda yo anpil e yo gen zam. Hey, Awoun, Awoun, ban m di w, wè si w wè gouvènman sa a ale, depi gouvènman sa a tonbe, Jovenel ale, e Pwofàn pa nan anyen ankò, e m pa gen moun k ap anmède m, m prè pou m pa di w, m di mesye lapolis yo, men sa k t ap anmède kò yo a, kenbe sa nan men nou. Ban m di w, ban m di w, Odma, msye. Toutan sistèm nan pa kraze, m p ap janm ka fè sa, paske Pwofàn an afè avè m, l ap anmède m, l ap lage bandi nan mouda m. L ap lage tout moun nan mouda m pou tiye m. Li lage polis, l ap bay komisè kòb, l ap bay gouvènman kòb. Sa k nan men m nan, m p ap ka jete l pou li, frè. Paske se li ki te fè m bandi. Lè w fè yon koulèv, toujou met nan tèt ou koulèv la ka vin manje w demen, baz. Ok, mizapa de machin depite Fritz la, ou gen plizyè lòt wi, donk kòman moun yo ka fè rekipere, èske w an kontak avèk yo pou ba yo l, pou ba yo la, pou negosye avèk pou ba yo? M pa legal, m pa ka fè anyen, fò m fonksyone, fò m manje, fò m bwè. Wi, èske w an kontak avè yo, ou an negosyasyon pou ba yo l, paske gen plizyè machin. Yo gen nimewo m wi frè. Depi w wè yo rele m, rapid, m ap annik di w vin sa vin, men sa pou fè, men sa pou fè. Si w pa gen tan, w ap di monchè Odma se tèl bagay m genyen. Enben se sa pou nou diskè, nou se Ayisyen nou ye m ka konprann nou. Ok. Odma, èske tout atak, operasyon ki ame ki fèt sou nasyonal lan, zòn Kafou Pèy, Pon Sonde. Chak mèkredi, chak samdi, moun Pon Sonde ap rele, ap kriye, y ap plenn di nou, men moun sa yo vin sou yo, baz Gran Grif. Kèlkeswa operasyon, se baz Gran Grif, se nou menm. Èske se tout operasyon ki fèt yo nou menm? E pa nou menm sèlman ki sou wout la non, bòs mwen. Pa ba nou kèk lòt moun ki sou wout la. Oh, e nèg Jan Deni yo menm? Tout jounen nèg Jan Deni yo ap vòlè machin menn. Tout jounen nèg Jan Deni yo ap vòlè machin al lakay yo. Tout jounen nèg Jan Deni yo sou wout la pran nèg yo vin pran moun jis Kafou Pèy la y al tye anndan Jan Deni. Pa fè ti mevrizi rele nou. Ey Awoun, banm esplike w Awoun. Ou konn tout pwoblèm nan Awoun, banm esplike w. Ou konn ki pwoblèm nan, m sonje gon yon lè Frantz ap pase nan zòn Savyen. M te rantre avè Frantz, m te vin moutre Frantz tout tè ditrè yo nèt. Wè sa m di w? Pandan m te moutre Frantz tè ditrè yo, m te eksplike l koz la. Ti mepriz, tout nèg sa yo tande. M pral ba w depi nan kitan wi, w ap jwenn Nato, w ap jwenn Sosis, w ap jwenn Ti Nonm, w ap jwenn tout nèg sa yo. Se nan tè Savyen, nèg sa yo abitye vin moute sou tè moun yo, vin pran kòb pou y ale lakay yo, pou y al vwayaje, pou yo byen fonksyone. Li ti mepri a tou e sou tè Savyen li fè kòb li te vwayaje. Kote l te fè l? Enben kounye a moun Savyen vin wè bagay la p ap bon pou yo. Kounye a nou menm menm, lè yo vin wè yo vin gen nou menm. Kounye a, kèlkeswa moun Savyen k ap rele sou telefòn lan, l ka di w sa. Si w wè l travay, li fè 10 sak diri, 10 sak diri pa l. Vòlè sa yo vini, yo vann ou tè a. Kon diri ap bat yo gentan parèt. Yo vini yo vòlè diri a nan men w ankò. Li pa ko jou, nèg dèyè a gentan sot dèyè yo vin tire, fè moun nan peye kòb. Chak jou moun nan al nan jaden l gen yon 1000 goud pou l ba l. Yo y ap pale avè w, telefòn yo tonbe, yo fè w peye l. Wè sa m di w? Enben jodi a, jodi a kounye a nou menm nou vin kanpe nan Savyen. Odma. Piske nou gentan, wi. Ou, sa yo, an nou retounen sou sijè ke n t ap pale la pa rapò avèk, paske Franso di w ke èske tout sa k fèt sou wout la de Ponsonde, Kafou Pèy, Vila, èske se nou, ou di gen lòt moun. Kounye a ban m mande w, moun yo ki gen machin nan men w, gen ladan yo ki di ke lè yo pran machin yo nan men w, yo pran yo avèk machandiz. Kòman nou menm, nou ekoule machandiz yo paske w sot di ke w pa sòti? Oubyen èske nou kite w ap gate Savyen? Machandiz? Wi, yo di lè yo pran, lè nou pran machin yo, nou pran yo ak machandiz. E, e tankou nou kenbe machin nan, nou kenbe machandiz nan tou. Pa egzanp, gon machin bèf yo te pran nan jou pase yo. Sètadi nou kenbe yo ak machandiz nou pran yo. Kòman nou ekoule machandiz yo? Kòman nou vann yo? Oubyen nou kite ap gate Jan Deni? Se pa vre, man. Savyen. Se pa vre. Se pa vre. Bon, Wè nou menm, m ap tou di w sa. Nèg yo kwaze avèk yon machin sèl, Kafou Pèy, avèk plizyè moun ladan l. E sa fè yo di w sa, lè w wè lè w fè byen an, ou p ap janm ka jwenn li. Kon moun nan nan pwoblèm, w ap wè. Jou m ap fè yon byen se sou radyo a m ap fè moun nan pale kounye a. Paske depi w fè byen pou yon moun, apre l fin debloke, l p ap janm vle kanpe sou radyo pou l rele pou l di monchè men Odma te fè tèl bèl bagay pou mwen wi. Wè sa m di w? Nèg yo plizyè fwa la, nèg yo pran machin chabon. M di a mesye malere sa yo pa annafè avè nou. Se dèyè gran nèg pou nou ye. Nèg ki sou bèl patwòl, nèg ki sou bèl machin, se dèyè nèg sa yo pou nou ye. Ti madan sa yo, sa pou okipe yo. Wè sa m di w? E menm lè m pa la, nèg yo fè yon bagay a yon malere, lè malere a vin kote m, m resevwa l tankou malere. Tankou manman m, tankou papa m, paske m konnen se nan san yo m soti. Nan san malere, malerèz. Wè sa m di w, frè? Wi. Di nou de kamyon bèf la nou pran madi pase a. Mwen menm pa di w kamyon bèf. Nèg Jan Deni oubyen mwen menm? Nèg Jan Deni. Ah bon? Ebyen, w ap fè ti bèbè nou. Men, ou sot di. E m ap di nou sa, wi. Nèg Jan Deni yo. Gon yon chofè, yon chofè Jan Deni ki kwaze Pon Sonde avèk de twa moun. Yo di e nèg Savyen yo k ap fre moun la wi. Nèg Jan Deni an di, non mesye, sa a vre, menm si m se nèg Jan Deni, fò m pale l kare. Sa e nèg Jan Deni yo k ap fouye moun la. M di a nèg Savyen yo pa la menm. Paske zanmi m nan nou gen lontan nou poze nou frè. Wè sa m di w men. Nou pa fè bagay sa sou nou non. Fè yon seri de zak sou non nou. Wè sa m di w la? Epi moun yo menm ap akize nou. Nou pa poze dènyèman la, nou frape, nou, ou menm avèk lòt gwoup lan, gen moun pran bal, tout sa. Ou konnen wè sa vyen. Ou sot di nou toutalè a pa gen gouvènman k ap sipòte w tou sa. Men nou konnen ou te di nou te gen 53 moun nan twoup ou a. Nou ta byen renmen konnen èske li ogmante oubyen èske li diminye. E nou ta renmen konnen tou, nou aprann. Men grenad la e pou mwen pete advèsè li ye e pa sou. Tout moun konnen non genyen yo wè m lage video avè l. Men ou di non e pitit malere ou ye, ou achte grenad, ki sektè ki vin ak sa yo pou ou? E m pa banm eksplike w. Wè lè yon moun ap mande w gè, lè yon moun ap pede mande w gè fòk ou prepare pou gè. Wè sa m di w? Bon si m te gen mwayen pou m ta achte yon elikoptè de gè m t ap achte l. Paske depi lèzòm ap anmède w se fon li bezwen jwenn, mwen menm tou m ap bezwen jwenn avè l. Bon gen bagay m gen la ou pako konnen toujou ki pi rèd toujou wi baz. Ki a trè avèk ogmantasyon. Gen bagay ki pi rèd toujou ki soti depi nan lakou Venezyela wi. Kisa yo ye? Kisa yo ye? Aah men se lè yon lòt pati atake m lage l nan foul la w ap konnen. Men reponn kesyon sa a, m sonje lè w te pale avèk nou lè w te di ke nou gen 53 53 sòlda. Èske yo ogmante oubyen yo diminye? Yo ogmante avè 74. Pa gen ladan yo ki pèdi, paske nou konnen nou te fè yon twoke kòn avèk Ti Mepri. Ah, sa Ti Mepri, Ti Mepri a pa anyen. Ti Mepri se la ap rele nou la wi. E vre? Wi, misye gentan ap rele. Odma, se de, se, bon, ya, Odma, se bagay depite an fè nou te rele w, donk ou di ke E nou te pran machin nan vre, e nou lage depite an, men machin nan, nou nan negosyasyon avèk li pou n remèt li donk machin nan. E, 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 di nou non, ki lè moun ap ka pase Ti Rivyè rantre nòmalman, pase sou wout lan, vakye avèk okipasyon nòmalman, rantre sòti Ti Rivyè a? Ban m ba w pa m nan, ban m ba w. M te eksplike w yon bagay deja, sa m di nou nou pa janm pran sans li. Tankou mesye, ban m ba w. Nou pè pwofàn? Humm? Nou pè pwofàn? Sa w vle di, sa w vle di? Lè Roro te depite, èske w te konnen te gen tout bagay sa yo nan komin nan? Non men pa sa m di non. Kilè moun ap ka lib pou pase rantre soti sou ti rivyè a Kafoupèy? Lè pou moun pase moute ti rivyè se lè pwofàn pa la ankò. Paske se pwofàn ki kreye kò a. Men manda misye fini Odma. Manda l fini la. Li pa ko fini a. Manda l ap fini an janvye la pa gen tan frè. Mwen poze l kesyon. Bon nèg la wè prezidan an tout kote prezidan an ye l la tou. Madalgo fini. Non, Bon, nèg la la ap vire nan peyi a. E, ban m ba w. Nèg la ap pote konbyen kòb bay tout baz pou vin goumen avè Savyen sèlman. Ou konnen, pou m ta mouri pou bagay Sofasite ankò. Men gon lè l p ap depite ankò, e sa, m dwe di w. Dezyèm lendi mwa janvye. Enben nèg la nan mouda m pou jiskaske m mouri, pou pa wè Sofasite ankò pou non n pa lonmen non. O se avoka ou gen pwoblèm men e pa depite a. Kòman, e pa, kòman l pa depite a? Non l p ap depite ankò. E ban m ba w, li pa depite. Non, ban m di w, dezyèm lendi di mwa janvye l p ap depite ankò. Èske lè l pa depite dezyèm lendi di mwa janvye, aksè a ap lib? Oubyen. Ban m di w yon dènye bagay pou w ka konprann mwen. Si yon moun pwofàn, li ta renmen pou l mete m sou sijè sa avèk pwofàn, m prè. Fòk lapolis ka ale pou l kesyone pwofàn devan lajistis. E mwen menm, m prè, m gen telefòn mwen ki gen vwa pwofàn sou li, pou dcpj ta fè travay li. Non, nou tande sa, nou tande sa deja. Men sa m vle di w la, reponn mwen klè. Donk, dezyèm lendi di mwa janvye, Pwofàn p ap depite ankò. Èske dezyèm lendi di mwa janvye, aksè ap lib sou rantre, sòti Ti Rivyè a? Sinon, se pral avèk Pwofàn menm ou gen pwoblèm? Alèz, ban m ba w zanmi m nan. Pa mwen menm, blòk lakay mwen an. Se mwen, apre misye fin ale, manda l vin fini, epi m pral fè rankont avèk tout moun nan zòn nan, epi nou pral fè rankont, nou pral poze pwoblèm nou, epi nou pral fè legalteman ni machin, ni moto, pou tout bagay sikile pou m moutre yo nou gen yon chanjman nan nou menm, pou m demoutre yo sa n ap fè a se pa pou tèt nou nou ap fè l. Mèsi. Alò, ou sot di ke, ou sot di ke pitit ou fò l al lekòl. M ta renmen konnen ki kote pitit ou pral lekòl, paske Savyen moun yo pa fonksyone. Menm jaden yo pa fonksyone, yo pa ka nan jaden. Bon, e bon, ou gentan konnen e mafya m ye, monchè, pitit mwen Pòtoprens l ap lekòl monchè. Ah, enben, enben, ok, dakò. Misye pa lekòl ti kote a, non. Dakò, m ta renmen Ti Mepriz ap rele nou, paske Ti Mepriz tande ke ou site non Jan Deni ap rele nou, fò n bay Ti Mepriz yon ti pawòl tou, paske nou ba w lapawòl. Men se pa rapò a depite a ki fè nou kite w pale, paske gen lòt moun ki viktim. Padon, mwen m pa bay Ti Mepriz, m pa bay Ti Mepriz regle anyen pou mwen. Paske Ti Mepriz granmoun lakay li, m granmoun lakay mwen. Lè pou Ti Mepriz ta ouvè djòl li, l pale se lè l vin Savyen. Oubyen avè lè l kwaze avè m. Apre sa mwen m pa bezwen konn sa k ap pase de Ti Mepriz. Ti Mepriz pa fanmi m, li pa anyen m. Wè sa m di w? Ti Mepriz se yon evade prizonye. Mwen m dayè mwen depi m la m pa ko fè prizon nan vi m. Men ou pa panse w ap fè prizon? Kòman? Ou pa panse w ap fè prizon? M pa panse m ap fè l non. Se, m ka mouri, men m pa ka fè prizon. Dakò. Mèsi paske w te pale avèk nou. Nou te bezwen konnen kòman bagay kenbe depite a ye. Ou di ke depite a te nan men w vrèman. Nou relache depite a, l ap vin pran machin li. Dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Men tout moun ki gen machin nan men yo, yo ka rele w pou y al chèche l. Wi, e menm te di w sa, e gran frè. Dakò. Menm nou pa kanibal nou menm. Nou pale ak tout moun, nou pale ak tout moun, nou pale ak tout moun, nou fè tout sa n ap fè a tout moun, nou sansyèl, ou wè sa m di w baz. Men di yon bagay a machann yo non. Chak mèkredi, samdi, yo toujou ap viktim. E se kouri gen nan mache Ponsonde. Yo di men nèg sa yo sou nou. Jodi a si nou, jodi nou vin ap fè l. Alepòk se pa t nou menm. Alepòk se te yon lòt baz. Ok. Enben, dakò, dakò Odma. Ya. Dakò, nou t ap pale avèk bandi Odma ki se prezidan. Odma dakò, Odma dakò pou nou rele l bandi, frè. Bandi Odma ki se prezidan baz Gran Grif nan Savyen e yo menm jodi a ki te genyen 74 moun jodi a yo menm ki te genyen nan men yo depite Fritz Chéry Frantz. Wi. Non antouka Fritz Chéry donk m kwè depi maten gen moun t ap eseye rele l yo pa t ka jwenn ni gen de konfrè jounalis tou ki t ap rele yo pa t ka jwenn ni se la ki te enkyetan donk lè ou aprann yon bagay epi aprè w ap chèche rele moun nan ou pa ka jwenn ni an nou pa konnen pou kounye a si depite Fritz Chéry donk li reponn apèl men pandan tout matine an donk ou pa t ka jwenn ni. Alòske donk mesye yo di yo te voye l ale, yo te twonpe donk de moun. Se sa ke m t ap di w, se pa se sòlda yo k nan lari a, pa gen nèg yo pa te ka twonpe de depite. Bon, de tout fason. Men tout lè nou nan studio a la, n ap eseye chèche depite Fritz Chéry. Nou poko tonbe sou li, e si yon moun ap tande radyo a, l ka fè l rele nou. Se t ap trè bon pou nou pale a Fritz Chéry, men Ti Mepriz tou bezwen pale tou. Frantz Ti Mepriz deja la wi. Ti Mepriz! Alo? Wi, wi. Pou moman nan, pou moman lè 23 zè la, mwen salye tout moun. Alo? Emisyon an, mwen salye tout moun k ap swiv emisyon an pou moman an, k ap tande l la. Tout moun ki nan vwazinaj yo k ap tande emisyon an. E m ta renmen pou mete zòrèy yo alekout pou yo tande m. Paske se pitit John Denis Latinatari k ap pale. Pou moman kounye a tout chaj yo li sou do m. M reziye m ap pran kwa a, m ap pote kwa a jiskobou. Tout tan sa, tout tan m gen souf m ap viv, m ap pote kwa a. Fè m ap toujou kenbe yon liy, tout mwen liy m ap pran, m kenbe yon liy pwòp. Depi lè w vini, w vin pou sa. E sa fè chay ou sou do. Ou te gen yon objektif, yon bi ki fè w te vini. E sa fè w tonbe sou do, wi. Wi. Ou te gen objektif la, wi. M te vini, m te vini, aprè, tout moun lakay mwen, m konte tè. Moun mwen lakay m konn travay. Se sèlman sa bezwen nan men gouvènman, se ti angrè, dlo yo bezwen nan men gouvènman. Lè m gade mwen, yo pa ka jwenn dlo, yo pa ka jwenn angrè. E lè m gade mwen, y ap plen, mwen m ap travay, m pa ka ba tout moun jwenn lajan. Podyab mwen. Lè m gade, m tande kri yo, se yon ti gwoup nèg. M tande gen yon bann politisyen ki mete yo pou y ap fè lapli e botan, fè bay Latibonit la, kraze bay Latibonit la pou pa gen travay. Paske travay la, yo ta bezwen afè bay travay la atè, yo vle retire sa nan men nou. Gade m leve, papa m te mennen m lekòl avè kòb jaden. Manman m te konn travay di e te konn travay. Lè m konn ap bwote diri lè m timoun piti san pantalon, se diri mwen pote pou grann mwen. Sot nan raje, met nan solèy, epi al anba moulen. M pa t konnen gen moun ki konn ap vòlè, pran machin moun sou wout la la, moun pa ka pase, pa gen okenn moun ki ka fè anyen. Men, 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 m di, mwen m di konsa, no! Jan Desalin te bay tèt li a, m bay tèt mwen tou. Epi, Odma akize moun Jan Deni yo, gen nèg baz Jan Deni an kòm moun ki konn al bay moun pwoblèm nan Pon Sonde. Mezanmi, m ta renmen w met liy lan, ouvè liy, ouvè 2 liy, mande pou wè. Lè yo moun yo angaje ni moun Vil, Gonayiv, Lestè, lè yo cho, yo mande kontak nimewo telefòn mwen. Gen de twa bis, gen de twa machin konn trelè ki te kanpe sou wout la e mwen ki te fè moun yo pran yo. Lè yo rele m, e mwen ki vini m anvayi yo. Malgre yo voye nèg met nèg siveye m tout nan wout la, mwen m pa konn pè. Afè moun ap veye m mete veye m nan, depi e jou pa m depi m soti m ap soti. Mwen m pa sou kont tèt mwen, se bitasyon ki te mennen m vin isi. M pa konn Etazini, m te ka vini, vin la, vin bay tèt mwen la. Se bitasyon ki rele m. Kòm misye ap di m, kòman depite sa rele ankò? Di ki mennen w la? Bitasyon lakay mwen. Bitasyon se li menm ki voye m. E li ki te mennen m ale, li ki mennen m vini ankò. Paske li m pa sou kont tèt mwen. Non, men kounye a, Ti Mepriz, pa bliye ke ou menm ou vin la, gen yon ekip moun, bon, Odma sot di l la, li di ke nou konn sou wout la tou, nou menm n ap bloke machin. E nou konn tande w ap fè lese frape. Nou konn tande w ap fè lese frape avèk. Kòman? Patwon m nan, silvouplè, granparan m nan, sitwayen pa m nan, silvouplè, m koube byen ba devan w. Met de liy sou liy, met de liy, ouvè de liy. Mande, lè se pa pou lè moun yo an danje, yo rele m al kouri dèyè nèg yo Kafou Pèy. Se pa nèg sa k tap. M pa kwè moun nèg sa tap di konsa wi, se mwen k ap vòlè sou wout la. E m pa konn vòlè, m pap janm konn vòlè. Epi si m te konn vòlè, ekip baray la pap kanpe avè m. Lè w jwenn ekip baray ou wè ki solidè ansanm avè m nan, ki kanpe ansanm avè m, paske li gen yon liy dwat m ap M ap swiv. Ou tande patwon m nan? Paske mwen m pa vin pou vòlè. Si m t ap vòlè, m t ap vòlè Etazini, e la k gen lajan. La k gen bon lajan, bon dola. M pa ka vin vòlè goud. Men kounye a, pase fò nou fini. Kisa k fè ke nou pa ka mete yon woula ant Jan Deni avèk Savyen pou ke moun yo yo ka jwenn pasaj nan wout yo, pa gen tire, pa gen moun k ap mouri? Patwon, silvouplè patwon, m ta renmen pran sans ou pou tande m byen sa m ap di w la. M panse sa se djòb pa w, w ap konprann mwen. Alo? Non, m ap swiv ou, ou mèt pale. Te gen yon goumen lakay mwen, se an ou pran lavil avè akasya pou tè, avè nèg yo, Savyen yo pou tè. Mwen menm, m te aletranje. M te menm ret prezan pou m te di nèg yo, ann wè kòman nou ka mete lapè, e menm nou menm nan menm premye seksyon an. Si nou gen kouraj pou nou goumen, ann kite l pou yon lòt zòn, zòn pa nou an, pou yon lòt depatman. Sa m te di nèg yo. Lè m vini, lè m wè sa pa ka fèt, tout moun ap rele m negosye volè volè. Lè m antre, m vin jwenn yo. Premye moun m rele, m rele Odma. Odma gen sousi, l gen nè pou l pale. Premye moun m pale. Premye fwa m fè, m ap pale ak yon chèf gang, yon chèf vòlè, m ap pale avè l, m rele l, m di monchè, ann negosye paske nou sot menm kote. Al deglize w, e mwen k ap, e mwen k ap ki pral wont. Lè m wè yon kote m di m se nèg premye seksyon, m ap wont. Ann wè kòman m ka bay yo. Misye di m oke, pa pwoblèm. Èske ou ka fè mwen jwenn 4 chèf yo? Kòm ou di gen 4 jeneral, m ta renmen jwenn 4 chèf yo. pou nou pale, pou nou diskite, kòman nou ka bay premye seksyon an chans, Kafou Pèy yon chans. Menm m desann byen ba devan misye. M di Kafou Pèy, lè m timoun lontan, lè grann manman m pral achte farin, m al moulen Ponsonde, m met pi bèl rad la, paske lè m konnen m pral Kafou Pèy pou m al Ponsonde. M kontan m panse se yon vil m prale. Lè m te timoun, m desann byen ba m pale a misye. Se te oke, men pi, yo di m ou konn vin la, epi ou te de galil, ou te gon galil, ou te gon fal nan men non, e se la pou nou vin. M di non monchè, m pa de bay zam, a bay zam w ap pale m nan. Zam e de timoun. Se di oke, pa wè nan, m te konn ba yo. Demen se vin, nèg ou vini. Yo di wa se goumen pou monte m goumen. Malgre m pran kèk granmoun, m rele kèk granmoun pale avè yo. Yo di woy, yo p ap negosye paske yo gen nèg k ap ba yo kòb, yo di si m vin la, m pral chèf pase yo, paske m gen non pase yo, e si lè pa m pral chèf, yo p ap dakò pou m vin fè kolabo avè yo. Pou ta mete peyi a trankil, pou tout moun travay. Lè m pale m di konsa, men INARA la, INARA pa ka fonksyone, tout yo bloke. E menm dren yo pa ka netwaye. Kòman n ap fè pou netwaye yo? Ti Mepri. Ti dlo pou travay. Ti Mepri. Ti Mepri. Ya. Alo? Wi, m ap koute w bòs mwen. Tande non, e popilasyon an ta renmen gen yon ti limyè sou sa k pase lotrejou a, paske yo te nan yon konfizyon. Eksplike nou atak ki te fèt semèn pase a, kote w te soti nan baz ou, ou menm, selon enfòmasyon k ap sikile, kòm nou 3 ta ale nan zòn Moje, epi nèg yo fè nou kouri. Eksplike nou bagay sa a non. Tout popilasyon ap tande a, kòm nèg sa yo, nèg sa yo se, kòm mwen nèg sa yo se lè bay manti, m pa konn se lè sa moun k ap ba yo, k ap pou lajan, ba yo lajan, m pa konn mwen manti y ap bay. Bon, mwen t ap pale, bon non 3 grenn ti grenn, 3 grenn nèg, mwen menm, Sourit, 3 veteran. Sourit, mwen menm, Chire, nèg ki te do m nan. De nèg sa yo, nèg ki te do m. Sa e frè. Sourit se frè m, Fason Chire e frè m. Nou chipe ansanm, nou manje ansanm, nou mete ansanm. Epi nou konn fè vizyon. Epi, avan ke w ale, kòman ou fè gen zam? Ou pa ka sot Etazini avèk zam kenbe nan men w, ou ame. Nan ki sektè yo sòti? Kòman w fè genyen yo? Ban m di w, a lajan pa ou pa fè lajan. Depi w gen lajan ou ka fè tout bagay nèt. Depi w gen lajan ou ka fè tout bagay nèt. Men ki kote w achte yo? Mèsi. Ki kote w achte yo? Bon, tout zam mwen soti atè Sendomeng. Wi, Sendomeng, Sendomeng yo pase pa fwontyè pou yo antre Ayiti. Ah, wi, wi, m ka pase kouman jan. Paske tout fwontyè yo pou mwen, m ka pa pase nan fwontyè menm, e m antre a zam mwen. Paske peyi a peyi pa m ye, e m konn peyi m. M ka pase nenpòt kote. Èske w genyen de moun kankou moun ou voye achte pou ou yo, ki kote yo ye? M pa voye moun achte pou mwen non, ban m di w. Ou menm ki deplase? M voye moun achte bon ponya. Mwen ban m di w, mwen ban m di w, lè w gen regleman, ou pa kwè nan zam, ou kwè nan manchèt ou, nan ponya w. Mwen se sa m kwè. Lè mwen se regleman m chache met sou mwen, e m mete bon manchèt mwen sou mwen, a on ti bout 3 8, m mete l sou mwen, e m goumen a nèg, menm si m gen gwo zam nan men m. Nou pap vin lakay mwen la. Si wap vin lakay mwen la, se regleman ki konte. Paske yo gen gwo zam nan men yo, yo gen kòb pou yo achte bal, pou fè tout sa gen, mwen m gon 3 8 avèk manchèt mwen, epe m. Se sa yo m gen pou m batay. Enben, ok, men kounye a, mwen sot mande Odma sa toutalè a, twoup li a, li te di nou konbyen moun li genyen. Twoup a ou menm, konbyen moun li gen la? Ki moun? Ou menm, ekip ou a, konbyen moun li gen ladann la k ap batay? Popilasyon an antye k ap batay. Paske m di w, se pa popilasyon k ap batay. De twa moun yo wè yo te pran Savyen, yo pa t ap pran yo. Si e mwen, bon, ok, men yo di mwen yo bezwen, yo gen grenad. Anben, nan jou k ap vini, yo konnen yo pa achte grenad la. Nan jou k ap vini, kòm mwen se pikèt y ap mete, mete mache, met pikèt, mete zo mò, nan tout, depi Kafou Lavil, rive Kafou Jako. Anben, nan jou k ap vini yo, m ap demoute moun, pikèt pa konn pran kolonn. Pikèt li pran yon grenn moun. Lè moun ki pral vòlè, yon vòlè konsa se yo menm k ap vòlè, se yo menm pou pikèt pran, y ap met pikèt, m konnen. Epi antèn mwen branche, epi lè yo mèt poze yo, nan jou k ap vini yo, y ap jwenn repons la. Tounen Etazini. Mèsi. Kilè w ap tounen Etazini? Lè m fin pran nèg sa yo, lè peyi a alèz, e lè m fin remèt zam, m pase devan lajistis peyi m, lè sa m ap tounen Etazini. Sètadi ou gentan rankontre avèk CNDDR la deja? Non, paske sa m pa konn.